Woy gason m pa wè sa pou m fè ankò m gen ti nyès mwen nan menm e mwen t pou bal manje rad se mwen lekòl pou m peye e m pa jwenn travay pou m fè menn ah. Fè menm jan avèm menn. Ebyen kisa pou m fè menn kisa pou m fè m pa wè anyen pou m fè ankò non menn. Nou pa ka ret sou kont leta non menn. Leta peyi a pa bon non menn. Fè menm jan avèm. Mwen kisa pou m fè dim kisa pou m fè. E dlo map bat pou m fè bè wi menn. Fè menm jan avèm menn. A vle di pou m al bat dlo pou m fè bè. Bat dlo pou fè bè menn. Ebyen manm sa w di m nan ka bon vre m pral bat dlo pou m fè bè. Bat dlo pou fè bè sa. Ok men pa rete non. M pral bat dlo pou m fè bè. Ok. Hey pitit, m tèlman gen grangou la. Hey! Ay sa rèd wi. M tèlman grangou lè m di sa m grangou men m grangou. Epi doktè a tèlman fè lè talè. Gon ti manje lakay la n ap pase? Anben n ap pase wi. L ap byen bon vre wi. M tèlman grangou la mezanmi. E mwen menm kote n ap lage m? Mwen m konn si mwen m te kite graten. Hey! Vit genlè renmen graten. Ou genlè renmen graten. Si m renmen graten. M tèlman grangou la. Si m tonbe la ti moun. Ou pa bezwen konnen e dyab k ap manje m non. Grangou. Ah, m pa pral ankò. Nou pa pral ankò. N ap nik al lakay nou. Oh, timoun, poukisa? Ah, nou pa pral ankò. Wout la twò long. Ebyen ok. Dakò. Bon tonton, Sa w ap fè la? Pitit mwen ti dlo m ap bat pou m fè bè la poko on ka. Letènèl pa manje pye moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl.